Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Eklezyas chapitre 2 vèsè 1. Mwen di nan kè mwen, bon, ann al pran plezi nou, ann al mennen lavi dous. Men, mwen jwenn sa tou, sa pa vo anyen. Tit meditasyon an, Se nan Bondye nou ka jwenn vrè jwa a. Wa Salomon se te nonm ki pi saj ki te janm viv. Epi li te beni tou ak richès ak pouvwa. Etidye ak eksplore se te pasyon li. Epi nan Eklezyas chapit 2 di nou ke li te pran plezi sou plezi nan mond lan. Kidonk, nou ta kapab atann li gen kè kontan. Men, satisfasyon Salomon an li menm, li te twouve l li t ap chèche li, epi l te depase tout sa ke l te kapab posede materyèlman. Wa a tou te eseye santi satisfasyon nan reyalizasyon li yo. Li te bati kay, amelyore jaden ak pak, epi li te fè yon gwo pwojè irigasyon nan 1 Wa chapitre 3 vèsè 4 a 6. Byenke li te sanble gen tout sa m te kapab di yon moun ta ka bezwen pou jwi lavi sou mond oubyen sou tè sa a, Salomon te wè pa gen anyen ki gen sans pou li. Gen anpil moun ki edike ak sisè nan mond nou an, men mekontantman se yon pati komen nan lavi yo. Pandan ke li refize asèpte limit nan pasyon li yo, sosyete an, antousyasm pou swiv plezi, e malerezman, mank kontrent sa a te detwi lavi inonbrab li yo. E nou sonje istwa ki te pase ansanm avèk Jòb. Sa fè n sonje sa tou. Ben, Salomon te gen lasajès ak resous pou l te kapab akonpli, m te kapab di, tout sa li te vle. Men anyen pa t ba l satisfasyon dirab eksepte Bondye. Sa vle fè n konprann ke Vrè lajwa a vini lè nou alimante tèt nou ak volonte l. Nenpòt lòt fason se pou granmesi, paske pa gen lòt kote ke yon moun kapab santi w ere se lè ke w gen Kris nan bak ou. E gen otè ki di, li pito gen Jezi pase tout bagay, pase gwo richès ke lemond ta kapab ofri l, e pase pou l ta wè l nan yon gwo peyi. Hein? Epi pou peche l ap fè l soufri, li pito gen Jezi pase tout bagay. Mwen pito gen Jezi pase gwo richès ke lemond ta kapab bay. Pase pou m ta wè m nan yon gran peyi, pou peche m ta fè m soufri. Mwen pito gen Jezi pase tout bagay ke lemond ta kapab bay. Ke Bondye beni nou.